Yo, m vle mete w alèz wi menn. Si w pa santi w alèz nan plezi a, ou mèt di m wi papa. Monchè, m alèz wi. Si m pa t alèz, m t ap di w sa deja monchè. Bon, e ti bagay mwen m ap pase moute la menn, ti chanpay. Se sa menm. Oh! Oh! Ok. M ap fè yon fason kounya pou m desann anba a. Mwen desann an, ki mwen kite? Oh! Kaka! Ki mwen kite? Oh! Mwen desann an. Kote m pran la? Ki mwen kite lòbèy? Mwen pran yon ti lajan, ou tchwe m lòbèy. Yo, sa w vle di la menm? Pran yon ti lajan, ou tchwe m. Tenten misye ap pale la poutèt yon ti lajan m tchwe w. Bon si w reviv ankò m ka fout retchwe w ankò wap vin pale kaka la. Ou pran yon lanbisyon, ou gen yon kè menn. Pran yon ti lajan ou tchwe m menn. Pran yon ti lajan menn. Sa lap pale m la? Pran w lage m nan savann nan la, ou di wap desann, wap desann, ki wap kite m lòbèy? Ki bò map kite w? Nan wap konte w fè m nan m wi. Kote m fè wap lan bouda m? Wi. Sa w ye kote m fè wap lan bouda m nan? Kote w fè m nan m Ou tenten. Kòmsi e travay ou pa gen pou fè? Lòbèy wap demach la non lòbèy. Ki kote w fè m nan m lòbèy? Gadon tenten. Nan m Epa misye ap bare m. Wap deplase la non lòbèy. M pap deplase la. Talè. Ou gen, ou gen. Yo! Fon bak sou mwen! Di misye fon bak sou mwen la, la rapwoche sou mwen. M ka fout. Oh! Oh! Hey! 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 Oh! Ah! Lòbèy! Oh oh! E sa va mak yo byen? Mwen frè. Monchè Mak, sa k gen zanmi m? Monchè nèg poze papa. Monchè sa fè lontan wi zanmi m. Monchè m gen lontan m pa wè w. Monchè gad kòman sa fè gwo nèg menn. Oh, m sezi m wè e ti bagay kap. Ah monchè! Sa k pase? Lòt nivo, lòt kalkil, lòt panse. Monchè depi lontan m konnen w foulay wi frè m. Pa gen kesyon foulay la frè. Wè kounya la, se kòb kap mennen. Kòb ou di m wi. Ah monchè, yo m gen kòb kounya frè. Kote w jwenn kòb sa yo? Ah monchè, bon m di w pawòl. Monchè, Mak, m gon kay m apèn achte la menm. Achte w di m wi lòbèy. Ah monchè, gran wous. Bon lòbèy, menm on wòch ou pa t ka poze non. Ah ben se sa. La, e la yo sezi a wi. Yo, gran wous. Pa di m sa monchè. Ah, bagay nòmal frè. Kounya la, sou kisa w konnen m kanpe la menm? Monchè, m santi menn, biznis sa t ap bèl pou mwen kòmsi pou m achte kay, pou m ap lwe menn. Monchè, gwo bagay ou di la a menm. M p ap ba w manti, m pa ko kwè nan ou paske m konn ki nèg ou ye. Gade! M konn ki nèg ou ye lòbèy. Kisa pou m di w? Mak ou pa wè chanjman, e konsa w te konn wè m? Monchè, aparans konn twonpe pafwa. Èske, ok, ban m di w pawòl, èske se pa lè kòmsi w al wè moun yo andeyò ou konn wè m? Ou konn wè m nan vil la, ou konn wè m ap pull up nan vil la konsa jan m ap pull up la? Bon, jiskaprezan w ap byen pale la, men sèl sa m konnen, ou se nèg ki foulay anpil, ou ka tcheke kèk zanmi w lè w pran grenn rad ou pran grenn bagay ou mete sou ou epi apre w vin bay moun pawòl. Wè, sa se yon avantaj. Lè m ap vini, lè m ap vini pa gen moun k ap konnen kòman m ap vini. Ah, m byen kontan. Se sa l ye. M byen kontan. Wè, Mak, pou kesyon bagay e foulay w ap di a, wè jodi a la pita, M ap envite w lakay mwen, nan house mwen, nan bendo m. M pral met bagay nan men w, m pral fè w sou. Avèk prestij ki fè chemizèt. M pral fè w sou. M la mwen menm, m prezan. Di m, di m nan kilè pou m vin chèche w. M ap vin chèche w sou gran machin mwen. Monchè, ou konn kot matant mwen anlè a? E la m baze m frè. Sou wout la, sou wout la Lobo a. Ou pa bezwen pale, ou konn Gade Mak. Wè Mak Tcheko, wè rive m rive lakay la avè w la. M pral fè w sou, fè w vomi. Ah, fò m di w monchè, fò m di w, e mwen l ye nan moman an. E mwen l ye nan moman an. E mwen l ye. Yo, zanmi m. Pita m pral met, wè okontrè la, se yon patnè ki di m li tcheke de bèl babi zuzu pou mwen la, pita la, pou m anba avè yo. Kounye a se kote, kòmsi se kote yo m pral la, pou m konnen kòman sa ap ye pita. M pral fè yon jès avè yo toujou. Jan m renmen fanm wi. Oh! Pita ap gen fanm. Bonè bonè tcheke m. M la. Ap gen fanm. Yo, m kontan wè w zanmi m nan. Yo, m ap tcheke w pita tande. Alèz. N ap pale. Yeah. Alèz. Kèt. Se sa menn. Se sa. Kòmsi lè moun nan se malere, moun nan soti ba. Li sot nan klas ki pi ba a, l ap difisil pou konprann ou lè w ap pale avè l. Sa on tenten mesye. Jan m konnen lòbèy foulay. E pa nèg m gen 1 an m gen 2 zan depi m zanmi avè l non. Nèg sa e nèg ki pral mache prete bagay lakay moun. Lè l vini pou l ap di w e afè pa l wi sesi se lòt bon wi menn. Kòm misye di m pita pou m ba l baz. M ap tann misye. A l gentan konn ki bò l ap jwenn mwen. M ap tann misye menn. Malere a e konsa l ye. De malere a wè w kòmsi ou menm ou gen lajan w ap fwote avè l, ou toujou stil zanmi l, li toujou ap panse mal de ou menn. Misye gentan nève m. Misye nève m. Se sa k fè, lòt semèn k ap antre la, mwen menm se avè moun afè bon sèlman pou m pran pa. M pa nan pran pa avè ti malere pou tach pa ret sou mwen, pou bagay pa ret nan figi m. M pa menm moun nan ankò. Ban m al tcheke ledi yo anba mi. Nou rive menn. Monchè, sa anlè la, e kot kay la menm? Se pa kay la ki pran la. E kay la w ap gade adwat la la menm. Bagay serye nèt monchè. Ya. Lajan, ou gen lajan se pou fè pou fè bèl avèl. Ou pa ka gen kòb, ou wè nèg la gen kòb men li pa janm wè kote, kòmsi nèg la pa janm fè w anyen, li pa fè tèt ou plezi menm. Monchè, yo di lajan pa fè bonè, vini an mwen lajan fè bonè. Lajan pa fè bonè, sa l fè pèt la. Tande, ah! Mezanmi, m sezi. Oh, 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 m sezi. Ya. Bon, men frè m, monchè m pa gen pwoblèm non. Kòman w fè gen kòb sa yo? Ah monchè, sa pa tèlman enpòtan, se gade kay, se gade kòman moun ap viv. Se sa m mennen w vin fè isi a. M pa mennen w vin poze kesyon. Sa e ti Mino k ap dòmi. Ti Mino, ti chat mwen, tout ti bagay mwen la nèt. M konprann ou wi. Wè ti flèm, tout ti bagay li. M konprann. Vin pase isi, vin pase isi. Antouka, ok man. Mino. Sa e ti Mino m. Ou konprann? Ya, Ti Mino m. Monchè e bèt m renmen anpil wi frè m. Monchè s on bèl bèt. M renmen l tou. E sa k fè e li menm sèlman m gen la, w ap wè nan lakou a m pa gen chen. M pa sèvi avè bèt sa. Bon bagay, gad on bèl, gad on bèl vi. Se konsa menm. Vi gran nèg la pa fasil vre non men. Li pa fasil, se sa. Sa vle di fòk ou ka jere sa. Gon ansanm de bagay fòk ou ka jere lè w gen mwayen. Gad on bèl vi mesye. Yo, se sa. Ti bagay gran nèg nèt monchè. Ti bagay gran nèg. Kòmsi lè w kanpe sou balkon an la, ou sipoze ap gade moun k ap pase, ou sipoze ap gade ti pyebwa. Ou pa konprann? Monchè, gen bagay, gen bagay men. E lòt ou, lè w gen kòb tou, w ap fè yon bagay, ou fè l kote lòt bèl bagay yo. Pa vin yon kote pa gen bèl kay, bèl ti kay, yon ti kay. Ya, ya, sa w di a e sa, bon, bèl kay la men yon lòt bon ankò. Men m p ap ba w manti mwen, m rèv mwen pou m gen youn konsa wi. Se sa l ye. Men m pa ko, lè a pa ko rive menn. Fòk ou gen rèv, fòk ou gen rèv, fòk ou gen vizyon. Mwen menm se paske m te gen vizyon, m te gen yon rèv, m te gen yon detèminasyon ki fè m gen gran house sa la jodi a. Monchè, Monchè, kounye a la se moman pou n al chita, pou m pase nan frizè avè w la, pou m al fè w sou. Se sa m te pwomèt ou. M konprann ou wi. Epi tou fè ti soup ou la ou bwè w al lakay ou. Ou konnen ou pa ka fè m sou monchè. Pa ka fè w sou, lakay mwen ou vin la ye. Ou konnen m kapab monchè. Ann ale monchè. Nan mezon m ou vini nan house mwen. Bon lakay ou menm pran devan menm. Mak, nan house mwen ou vini m pa ka fè w sou. Yo! Depi w pa gen kòb ou pa anyen frè. E lajan k ap mennen. Lajan l ye frè. Yo! Depi w pa gen kòb, chen miyò pase w. Wè, bat pou gen kòb nan lavi. Bat pou gen kòb nan lavi. Wè depi w gen kòb, tout bagay posib. Lajan rele pe djòl. Mwen depi w gentan gen kòb la la e mwen gen kòb mwen. Alèz monchè, e pa kòb gen kòb tou men. de mizik sa yo, fòk ou gen kòb pou tande yo. Ou fin pale gran bòs. Paske jan de mizik sa yo se mizik alkolik yo ye. Sa vle di ke w ap tande yo fòk ou ka bwè, fòk ou ka konsome, fòk ou ka bwè. Alèz, alèz. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di e sa k fè la w ap wè jan de mizik sa yo m pase pandan n ap bwè alkòl la la. Monchè e ti malere k tande rabòday. Depi se gran nèg, se konpa. Egzat. Bagay nòmal. Egzat. Ap tande nèg k ap chante, k ap plenyen pou fanm, tòg. Eh eh. Monchè, je m kòmanse koud la. Monchè, e sa l ye. E sa l ye. Gran nèg la se yon lòt bagay. Lè w gen kòb men, kòmsi, gon seri de moun m wè, kòmsi moun yo gen kòb men, men, lè w ap gade moun yo, ou pa wè moun yo sanble a moun ki gen yon goud nan moun nan. Alèz, alèz, alèz. Kòmsi moun nan di, moun nan peng. Sa e se moun ki sot pi ba yo. Mwen m soti ba tou, men sa diferan menn. Kòmsi m gen kòb, m rele zanmi m vin chill bagay sa yo. Jan m te di w la, m te di w gen 2 medam ki t ap vin la, ou pa mande m pou yo. Monchè, m bliye. Oh oh. Men, pou sa m ap wè la, kote fanm enterese m ankò monchè? Anben se sa. Fanm pa enterese m ankò monchè. Si fanm nan te la, la pa bon pwoblèm, men kounye a la fanm pa enterese m. Men kounye a la, fòk ou di m kote w jwenn kòb sa w e sa k plis enpòtan pou mwen menm. Bon m di w, m kwè pandan medam yo fin di m y ap vin la, gen youn ladan yo ta sanble ki te bezwen kòb pou fè cheve. Paske m te di m ap gen yon zanmi m la bagay sa yo. Manzè te mande m yon 3000 dola. M di l 2000 dola m ap ka ba li. Kounye a m voye 2000 dola bay manzè. Nan menm lè w te wè m te kwaze avè w maten an lè m te envite w. Lè m bay manzè 2000 dola, li di m l ap rele m pou m al chèche l. Pou jis m al chèche w m vin la. Manzè pa janm rele m. M montre moun nan m pa tèlman sou li. Bon mwen gen kòb, mwen ka fonksyone monchè. Pran plezi misye, li fin tchwe m, pran l ap pran plezi, gad kage l non. Gad chita l non pou l pran plezi l. Li te lè li tan pou m te sot kote m te soti a la. Yo m vle mete w alèz wi men si w pa santi w alèz nan plezi a ou mèt di m wi papa. Monchè m alèz wi, si m pa t alèz m t ap di w sa deja monchè, bon e ti bagay mwen m ap pase moute la men ti chanpay. Anben se sa menm. Oh! Oh!